Why you gonna do like that? Why you gonna keep that thing from me? Why you gonna do like that? Why you gonna act like you don't know? No, baby, don't do like that. Girl, come feed me, don't be stingy. Why you gonna do like that? No, baby, don't do like that. Oh, I want you to know. Say I like the way you do. And you sabi do the dance. So you dey sweet like Risiko, Coco, Loco. Baby, you know. Say you Monchè, m fè kòyòl. Bon, ti nèg ki rele Team Vegas nan Las Nòdwès k ap fè anpil aktyalite. Bon bagay. Team Vegas? Sa l fè, se Team Vegas la menm? Monchè, s on team tankou k ap klin kominote a, li fè anpil bagay, li fè anpil bagay. Depi w se bagay k ap rann kominote a bon sèvis, monchè, bon bagay. Bon bagay. Sa l ye la? Your money, you bend like say you want to park your money. Jezi, manman, se dwe touye twò lwen, Jacobo. Gade chèlè. Mademoiselle. Oh! Kounya la, m rive lakay la menm. Kèt! Direktè malfektè sa la menm, li banm pwoblèm menm, kounya li fè m tounen m al dèyè paran m. Shit man. Sa m pral di la? Malfektè bay pou direktè sa la menm. Ye! Bay, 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 bay sa m pa kapab, m pa kapab. Ma fè kè, bay sa, se pou ou pito. Bon bagay. Laj yo avanse, laj yo kouri, laj yo kouri. E se, m sonje jenès an mwen. Bay sa se, e bay paw yo ye. Bay paw yo ye. Granmoun. M pa ka, m pa ka sipòte bagay sa non. Ake m ou ye la? Ake m ou ye? Wi. Gade w. Gade yon timoun frekan mesye. Gade, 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 gade kòman yon timoun fè maladi chyen an mesye. Granmoun, s on sitiyasyon ki fè m vin bò kote w la. Se pa pou di w se konsa paran m leve m non granmoun. Ou vin kote m kapab ede w. Epi, se konsa parèt. Gade yon timoun frekan mesye. E pa frekan m frekan. Pase m wè m apwoche pi pwòp, m kapab. Eben, di sa w ap di a non. Mwen al lekòl maten an, epi direktè a kanpe, li voye m tounen pou 100 rezon. Sa vle di, ou pa fè anyen, direktè a mete w deyò. Wi. Then, papa m pa la, m vle w al reprezante pou mwen. Ok. Kounye a la, yo voye w al di paran w kisa pou w fè. Pandansetan w ap mache, ou kwaze yon pa rekonèt mwen, ou vle m al prezante pou ou antanke paran w. Paske se yon pèsonaj ke ou ye. Epi papa m pa la. E sa fè ke pandansetan m ap pase mo, epi m tou di w sa pou w al reprezante pou mwen. Sa vle di, m al reprezante antanke paran w. Men se nan lari ou pran m, ou pa rekonèt mwen, m pral reprezante pou ou. Pa gen pwoblèm. Antouka kado. Bon, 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 bon. Bon ti tann mwen. Ok, mèsi bokou. Kite m aranje mwen pou m al reprezante pou ou. Ou wè istwa, ou wè istwa ti jèn kounye a? Enben ok. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ann ale. Kado, n ap gentan wè. Devan m dèyè. Douvan. Ok. Kounye a la, a di, direktè a pran, li fout ou deyò, ou pa fè anyen. Nan pou 100 rezon direktè a mete m deyò. 100 rezon. 100 rezon, misye mete m deyò. Ok. Sa vle di, m pral reprezante papa w. Fout deyò 100 rezon menm. Nou pa. Yes babe, m te gentan di w aswè a nou pap ka ale nan dinè a. I mean, m gen e gran gran boss la, misye ap soti Lafrans, nou prale nan yon meeting pou bagay business lan, business lan cheri. Fè yon ti pasyans pou mwen, demen swa nou prale nan dinè a ok babe. You know I love you. Yeah, ou konnen, fè de rechèch bagay sa yo. Ou konnen lè w pral nan yon gwo meeting konsa, ou pa konn ki kesyon ou ka poze w. So ou oblije fè tout rechèch, chèche de mo. Kòm ou prale, kòm ou nan travay la, so. Come in! Tann mwen, tann mwen, m gen lè m vin kote nou. Dieu, kòman w ye la? Oh, bon, bonjou, bonjou, kòman w ye? Nou la, nou la, nou la, nou la. Mwen se Pè Kòyòt, papa Timal. Oh, Pè Kòyòt, papa Timal. Wi, alò, m fin konnen de ki manigans, pit la fè pa di w la kay nan nan. Pè Kòyòt ban m kanpe. An menm tan tou, Pè Kòyòt gen chèz ou ka chita, se yon granmoun ou ye, se yon pèsonaj ou ye, chita, m konn kò a pa bon. M p ap chita. M p ap chita. M sèlman vle konnen de ki manigans, direktè. Paske m travay di pou m mete pitit mwen nan eta l ye jounen jodi a. M travay di pou li. Wi. Pè Kòyòt, kiyès ou mennen devan m la? Ou mennen Timal devan. Wi, Timal. Monchè, Timal se vakabon. Wi. Kòm se ou menm ki vin la, m aksepte pou m pale avè w. Men, si se wadèvè lòt moun ki te vin la, m pa t ap pran pawòl nan men yo. Ok. Monchè, ou wè Timal w ap gade la? Timal se yon delenkan. Timal p ap kite pwofesè pa ka travay. Timal se batay. Timal se vòlè li vòlè kaye. Sa pa janm vin. Ou wè, jodi a m pa konn ki mirak li vin an valiz. Sa pa janm vin anyen lekòl la. Se bay pwoblèm lekòl la. Se tire wòch. A monchè. Non, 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 non. Non, Dieu, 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 fò kanpe. Fò kanpe, Dieu. Dieu, Dieu, Dieu. Piske m vin kote w pou Timal. Se mwen paran Timal. M peye tout lekòl Timal. De A jiska Z. Peye tout lekòl Timal. Granmoun ban m di w. Timal se 6 mwa Timal genyen li pa peye lekòl la. Chak jou l vin la, l ap di pran ti pasyans, pran ti pasyans. Mwen di sètase, Timal li pa peye lekòl, li vagabon, l ap batay. M deside mete misye deyò pou m ka gen lapè avèk lekòl mwen. Ah! Ah! Oh! Timal! Ah monchè! A pa sonje gwo jou de! A sonje gwo jou de! A sonje gwo jou de! Ah! Letènèl! Timal gen 3 zan nan yon sèl klas. Ah! Fòk ben, jezi mari mari, je dwe jwe tou e loje de javo. Avan yè, yo sot bay kanè, Timal fè mwayèn 2. Ah! Woy! Sa pral fè misye gen 4 an nan yon sèl klas. Nou pa ka kenbe yon moun konsa nan lekòl. Misye ap pouri elèv yo. Misye. Direktè, tande m. Direktè, m tande tout sa w di yo la. Se granmoun ki nonm, mwen se granmoun ki nonm. M konprann Timal. Jere Timal pou mwen. Demen si Dye vle m ap vin lekòl la. M ap vin peye lekòl la kounye a mwen menm pèsonèlman k ap vin peye lekòl misye. Epi bay dezòd sa, li p ap kontinye ankò, paske m konn bagay yo. Non, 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 granmoun bagay yo pa t ka fèt konsa. Bagay yo pa t ka fèt konsa. Monchè pou jan misye delenkan nan lekòl la, fò ta bay misye yon leson. Fò m ta bay yon leson. Bay misye yon leson pou misye sispann fè sa l ap fè yo, pou misye ka yon moun nouvo. E, m a bay misye yon leson. Kèt! Mesye, m pa rete kwè direktè a pral di pou li pa ban m kou non. Direktè, bay liv la, direktè. Sa w fè liv la? Non, m bezwen liv sa vle di pou m fè misye resite, paske m pa t vin a liv pou m fè misye resite, pou m wè si misye ap resite byen. Non, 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 granmoun, granmoun, se pa stil de leson sa m vle bay misye. Mwen bezwen w frete misye, ou kale misye byen kale, pase pou misye ka retire san vagabon sa nan tèt li. Enben oke, pa gen pwoblèm, si se pou kale a, bon, m ap frete ti mal. Vagabon! Gade, fou, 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 fou la! Fou, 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 fou atè ti mal. Derespektan sa. M pa ka voye w lekòl, m ap peye lekòl pou ou. Epi ou pa wè, se jwe w ap jwe nan sa. 3 zan nan sa. Ale, ale, fèmen kou. Fèmen kou. Fèmen kou. Ale, ale, ale. Eskize ou di pou sa pa vole sou. Ale, kou, fèmen kou. Vagabon, vagabon, vagabon. Kisa? Poukò, poukò, poukò? Ti mal. Li pa va bon. Dirèk, fon poze. Wè, Dirèk, Ti Mal se pi gwo vagabon ki egziste. Ah, Ti Mal, ou demanti, di, m pa papa w. Ah, enben oke, wè pou jodi an Ti Mal, m pral regle w Ti Mal. Se vagabon w ye Ti Mal. M pral regle w Ti Mal. Regle w Ti Mal.